Gade bòs, ou fè m yon bagay m pa renmen non. M wè pantalon m nan pwès kareman. Kot kòb la m te ba w pou peye nèg pwès la? Ou pran l ou achte pen avè l, ou manje, ou foure l nan fwal ou. Kisa, kisa li ye? Kote m gen tan pou kòb la? Nan wòz wòz m ye frè m, mennen mennen w frè m. Mennen mennen w frè m. Ou konnen nou e chen yo ta boule kaka chat mawon lage nan mouda nou, nou peye li. Fò nou veye yo. Sa nou bay regle. E wè jodi a la frè m. M tèlman gwo li m anvi bat on nèg. Gen anpil nèg la frè m, depi yo wè w soumoun soumoun frè. Yo toujou soumoun. Gade jodi a la mesye, sa mesye Bondye la frè. Oh 5 è di mango. Jodi a la m ta. 5 è di lam. M ta fè monyèt mwen. Mwen, de lè w di la m al nan spò frè. Yo, m al kay vwazin nan. Vwazin nan mete m grate m. Premyeman, m pa di anyen. La e yè l fè aksyon sa. Jodi a la, pandan m ap vin la, m pase kote l la. Manzè met dlo pi rèd. Pa m nan menm. M pral plake w rèd. Chak 11 è di maten m fè manje. 11 è di maten. Wi, li fè mwen pati. Sa ret tou pre m nan ankò, li fè manje avèk minwi. Ou pa wè djare mwen manzè bezwen ban mwen menm. Alè sa l bezwen fè manje. Sè, kò nenpòt moun ki jere nou, n ap met sa menm. Nou pral, nou ka fè vwazin nan kite katye a tou menm. Anben, kay pa l li ye menm. La e chèche chak a mouton menm. Yo, m tèlman men ap grate m. Men sa m ta fè. Wè, jodi a la m ta vwazin nèg la, mesye. Gade, m ta pito kreye tout sa nou te kreye pou m ba l. Gade, moun e, gade yo, gade yo, gade yo. Oh my God. Anmwe! Anmwe! Oh my God.